E gon zanmi ki poze m yon kesyon la, Serge Joassin, Pipo, kisa w panse sou dosye Gogo Carel Kadilak? Bon, kisa w vle m panse sou dosye Gogo Carel Kadilak? Bon, dè m bay m konn gon bagay k ap pase antre Gogo Carel e Kadilak, men sa pa enterese m tou. Èske w konprann? M pa ka vin reyaji sou sa. Se 3 granmoun, si yo gon pwoblèm, y ap jere l antre yo. But, si pwoblèm nan se mizik li ye, m pa konnen se de mizik y ap pale, petèt m ka reyaji. Men si se, m pa konnen, pale anpil abityèl yo, bon, ça m'intéresse pas. M pa gen anyen m pral di sou sa. Dayè, m toujou di nou, mwen evite reyaji sou sa k ap pase lakay des confrères. E lan, e pou de, lan de dosye ki pa gen rapò a mizik. Ou konprann? M pa reyaji sou sa ankò. Si m te konn fè l lontan, m deside pa fè l ankò. Èske w konprann? Paske al pale de yon bagay konsa la, yon vagabon vini l koupe l la, lage l, sa w tande a pale anpil, epi m foure tèt mwen nan yon zen k pa konsène m. Èske w konprann? Donk, poze kesyon sou mizik, brother. Se de sa nou pale bò isi a. Ici nous parlons musique. E sa slogan an ye. Bò isi a nou pale mizik. Bagay sa yo, yo pa enterese n. Dotan plito, yo, pou mwen menm, yo pa itil. Yo pa itil, bon, pale de sa, sa m panse, ça va changer quoi? Tu vois, qu'est-ce que ça, kisa nou menm nou pral tire an plis, kisa nou pral aprann de sa m panse de 3, m pa konnen de 3 moun ki gen pwoblèm antre yo. Lè yo granmoun, y ap jere pwoblèm yo, e sèl bagay m ka di, se ke, si m baze m sou, pandan w poze m kesyon la, m fè yon pase sou rezo a, m wè, bon, m wè se pale anpil, nèg ap joure, kòm dabitid. Donk, m kapab di nèg yo, fè yon ti gade Ayiti. Èske w konprann? Fè yon ti gade Ayiti, gade jan moun yo ap goumen antre yo, gade moun k ap tonbe, moun k ap mouri. Èske w konprann? Epi poze tèt yo kesyon, èske se le bon moman? Èske kòm pèsonalite piblik ki o devan de la sèn, èske se le bon sinyal a anvwaye? Dotan pli nou menm se de mizik nou pale, se de kilti nou pale. E kilti a se yon vektè de rasanbleman ke li ye. Se yon bagay ki sipoze rasanble nou, li pa gen anyen anndan l pou divize nou. Tu vois, donk, mwen menm se yon mesaj ke m voye pou tout nèg, tout jèn gason. E afè goumen tout lajounen an pa itil nou anyen. Donk, fò n voye yon lòt siyal, gen de lè fò nou gen dimansyon pou nou ale odela de tèt nou, epi pou nou gade ki enpak tout divizyon sa genyen sou sosyete a. Èske w konprann? E ti jèn k ap gade nou, lè yo wè se goumen n ap goumen konsa, se lon jeng, ebyen, si yo pran nou kòm modèl, yo pral gen menm atitid la. Èske nouvèl Ayiti nou bezwen an, avèk jenerasyon k ap vin la a ki pou pran responsablite l, èske lè nou tout ap goumen an, se yon bon egzanp nou ye pou yo? Èske se yon bon siyal nou voye pou yo? E moi, je fais ce que je peux pou ke m son, pou m ta yon modèl, m ta renmen son modèl. Èske w konprann? Pou ke yo plis wè, e m p ap kapab atenn objektif la, à mon avis, m kapab yon modèl, men m pa oblije yon bon modèl. Donk, si m lan goumen a moun tout lajounen, m lan joure tout lajounen, m panse ke m p ap yon bon modèl. Men si m plis ap fè yon pwomosyon pou lapè, pou linyon, pandan ke m ap fè yon travay d'éducation, e dans la limite de mes possibilités, e mwen panse ke m ap preche yon pi bon egzanp. Donk, se sa m ka di, se sa m ka di. M pa konn kontni sa yo genyen an. E men m ta sipoze, m ta sijere yo rezoud li autrement que sur les réseaux. Èske w konprann? Se sa m ka di. Se sa m ka di. Ou se yon abitye de emisyon, donk mwen reponn ou. E men à l'avenir, m ap mande w, pa poze m kesyon sa ankò. Sou sa k ap pase lan nèg k ap goumen, nèg k ap joure, nèg k ap voye pwent sou lòt. E m pa gen okenn opinyon e sou sa. Sèl sa m ka di, m sot di l deja, e se pa le bon moman nan sa peyi nou ye la. Se pa bon moman. E fò n ka wè sa tou. Se pa bon moman. Answen bay Ayiti a, menm gen de lè m ap fè emisyon la, m wont. Wè m alèz m di nou, kòm se sa m fè, se sa k travay mwen, m oblije fè l. Gen de moun ki konn ap di m, de pwòch mwen ki konn ap di m, non, fò w pa panse konsa. Men gen de lè m vin chita la, brother, Pa egzanp, dènyèman, m an Frans, nan Adidas Arena, Klass ap jwe konpa, bagay, moun ap fete, patati patata. Epi lan menm moman sa, m ap gade imaj Ayiti, m pa sonje yon kantite moun yo te kidnape, ke yo bat, m ap wè imaj moun yo ap bat. M santi m mal nan po m, d'une certaine mesure. Èske w konprann? Donk, ki fè petèt ke chak fwa m ap vin fè emisyon sa, gen de lè m gon konstriksyon ke m fè lan tèt mwen, kòmsi m ta di w pou lè m vin chita la, m vini avèk yon kè kontan. Èske w konprann? Paske se sa travay la ye. M pa ka vin dèyè mikwo a pou m tris, pou m dis, pou m dat. Men pou m arive fè l, pa rapò a jan m santi m konsène pa sa k ap rive Ayiti, ebyen, l gen tout yon travay pou m fè mantalman. Se yon travay pou m fè pou m konstwi tèt mwen pou lè m vin dèyè mikwo a, epi tout sa k ap travèse lespri m yo, yo pa pèseptib. Est-ce que tu vois? Donk, men mwen panse ke m gen yon responsablite antanke Ayisyen ki fè ke lè m dèyè mikwo a, m fè sansibilizasyon, m fè edikasyon, m pozisyone m tou, m denonse tou, tu vois. Donk, pandan m ap fè mizik la. Èske w konprann? M sansibilize tou. Donk, ke l se yon atis, ke l se tout medam yo k ap goumen tout lajounen la a, ke se mesye yo k ap goumen, ke se nou menm k ap goumen anba live yo lan pwopozisyon pou yon atis kont yon lòt, joure moun, antre lan manman moun, men fò nou tout ta wè se pa le moman. Èske w konprann? Fò nou tout ta wè se pa le moman pa rapò a sa k ap pase lakay nou, pa rapò a sa k ap pase andeyò de lakay nou. Nou wè sa k ap pase Sendomeng la. Nou wè sa k ap pase Ozetazini la. On est traité de chien, on nous traite de paria, e y ap touye pitit nou an Repiblik Dominikèn lan de movèz kondisyon. Èske tu vois? Nou wè yo. Nou gen de gran atis ke y ap depòte. Donk nou wè sa k ap pase. Nou wè mache ki boule Taba. Nou wè yon ekip moun ki mouri semèn sa lan afè gang k ap goumen antre yo. Se Ayisyen yo ye, malgre se gang, men se Ayisyen. Èske w konprann? Nou wè yon pakèt jèn gason y ap ouvè a kout bwa, baton bizbòl, gwo kout baton bizbòl nan do. N ap wè tout bagay sa yo, mesye. N ap wè tout bagay sa yo. Donk, pandan n ap gade tout bagay sa yo, epi nou menm nou se dè aktè, nou gen dè milye de moun k ap swiv nou, nou se dè sipèsta, mesye e dam, epi nan moman sa a pou se spektak penib sa a, de joure, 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 li pa fè sans, mesye. Li pa fè sans, medam. Èske w konprann? Li pa fè sans. Ou konprann? Donk nou menm, lè bagay sa yo pase, olye ke nou bezwen konn sa Pipo panse, poukisa m di Pipo al met lapè lan mitan nèg yo? Men nou pa bezwen konn sa m panse lan sans se entèl ki gen rezon, se entèl ki gen tò. M pa jij, sa k ban m otorite sa a? Èske w konprann? Donk mwen m panse ke chak kote w pase, ou wè 2 jèn gason ap goumen. Si anba goumen an gen 200 000 reyaksyon k ap di mesye bagay sa lèd, nèg yo ap poze wi. Men se paske lè y ap poste bagay sa yo, yo jwenn senpati anba nou. Se senpati yo jwenn depandamman de nèg nou swadizan renmen an. Se di nou pral di, a misye gen rezon, misye se yon demwazèl li ye, misye masisi li ye, misye sesi li ye, misye se sela, ou konprann? Se sa nou vin di anba a, n ap alimante konfli a. Olye n parèt anba l pou n di, a mesye, bagay sa lèd mesye, bagay sa pa bèl mesye, mesye antann nou, mesye di, se mesaj sa pou n, lè nou wè de moun ap goumen, se separe pou n separe yo. Se pa di pou n ap di youn men ki kwochè pou bay lòt la pou touye l. Se pa di pou n ap di lòt la men ki kote pou fout li kout pye a pou tou demonte l nèt. Se separe w vin separe batay la. Èske w konprann? Se sa pou fè. Donk se sa nou wè, se ke nou natirèlman divize. Menm la, lan dosye nou renmen tèl atis, se joure n ap joure nèt. Èske w konprann? Donk jan m di a, se pa paske m vin pi bon nèg ke pèsonn, se pa paske m gen pi, m vin pi saj ke pèsonn. Se pa sa l ye. M kapab di ke m vin gen pi bon sans. Paske se bon sans sèlman sipoze fè yon moun wè ke gen plis rezilta ke linyon ka bay ke dezinyon. Sa se bon sans. Epi dezyèmman, jan m di a tou, mwen rann mwen kont ke jan ou viv trankil lè w pa lan pwoblèm a pèsonn. Ou gon trankilite despri. Èske w konprann? Ou viv trankil. Donk, Chwa ant trankilite avèk bagay mouvmante sa a ke m wè nèg yo ap viv. Ou mèt wè nèg yo parèt dèyè mikwo a la, y ap pale, yo montre w y alèz, lè a pa alèz. Li pa alèz vre, lè l al dòmi, li pa alèz vre, li gen pitit k ap di papa sa k ap pase la a. Li gen madanm, li gen manman k ap rele l, si li gen manman toujou k ap di l nan kisa w foure tèt ou la a? E pa m wè entèl ap pale de ou tèl tèl jan, a pa m tande sesi, a pa m tande lòt bò. Ou pa alèz. Mwen m gen de lè m konn resevwa de twa atak sou rezo a, se fanmi k ap rele m. Li fè yo mal. Li fè yo mal. Donk ki enterè m gen m al nan kont avèk yon nèg sou rezo a la? Sa l ap itil mwen la? Sa l ap itil pitit mwen? Sa l ap itil madanm mwen? Sa l ap itil m pa konnen manman m, papa m, sè m, frè m, kouzen m, granpè m? Sa l ap itil? Èske w konprann? Donk ou gen yon pakèt moun ki blese nan bagay sa yo. Èske w konprann? Yon pakèt moun ki blese, gen nèg kòmsi k ap goumen la Ozetazini, yo gen madanm, yo gen pitit ki yon lòt kote. Lè bagay sa yo vin jwenn yo, yo pa ka byen. Madanm nèg la ap rele l nan telefòn kanmenm. Èske w konprann? Frè l ap rele l. Y ap rele l. Sa k pase la? Èske w konprann? Mwen menm gon lè nèg yo te, gen de twa nèg ki te yon ti jan lage lan kò m. E bagay sa te afekte pitit gason m anpil. Li te deranje misye menn. Donk kounye a fò w gon diskou pou di misye non se pa sa, se pa dis, se pa dat. Donk pa gen anyen ki bon nan sa. Donk tout nèg yo gen madanm oubyen fanm, tout nèg gen pitit, tout nèg gen sè, tout nèg gen frè. Fò nou rann nou kont ke bagay sa l gon pakèt domaj kolateral. Lè y ap atake w konsa, se yon fanmi yo atake. Se yon non de fanmi petèt ke yo atake. Gen nèg paran yo travay pou non yo pa lan labou. Gen nèg paran yo travay pou non yo pa lan labou. Epi rezo a pran nan non nèg la l ap trennen l nan labou. Men se yon non de fanmi w ap trennen. E pa nèg la sèlman non. Se yon non de fanmi w ap trennen. Èske w konprann? Donk fò nou wè tout bagay sa yo. Mwen menm gen de moun ke m konnen ki twomatize nan bagay sa. Gen de paran ke m konnen k ap viv sa mal. Gen de atis, natirèlman gen anpil nan yo ki met tèt yo nan sitiyasyon sa ke m konn manman yo sipòte bagay sa mal. Papa yo pran sa mal anpil. Paske nou bliye sa. Konprann? Pifò atis yo la, manman yo an vi, papa yo an vi. Èske w konprann? Donk gen de manman k ap viv trè mal bagay sa. Donk m panse fò nèg yo panse a tout bagay sa yo. Lè yo rantre lan konfli, pale anpil sa yo, initil. E se sa k pi tris la, ce sont les causes. Se pa de koz ki kanpe sou anyen k serye menm. E vre wi. Se pa de koz ki kanpe sou anyen k serye menm. Banalite. Pa gen oken goumen k ap fèt sou rezo a la epi ki fèt pou yon rezon serye. Yon bagay vital. Pa gen sa menm. Banalite nèt, banalite nèt ki fè w wè se yon bann jouman, entèl ipokrit, nèg tankou demwazèl, kòm si m ta di w. Dayè mwen, mwen toujou di moun, je suis de l'ancienne école. Mwen, m panse de jèn gason lan kont, se rankontre yo rankontre yon kote, epi yo twouse ponyèt yo, youn kase dyòl lòt. Sa k kale a kale, epi bagay la fini. Mwen se lan sa m kwè, e kòm kounye a m pa lan laj pou m goumen tou, m pa ka goumen a nèg, se pou sa m fè respè m. Pase mwen m se lan sa m kwè, depi lè m te lekòl, gon nèg ki fè m yon bagay lan klas la, epi m di randevou sou lakou rekreyasyon an, pou m kase dyòl ou. Swa l kale m, swa l kale m. Aprè sa, gen de lè yo kale m tou, epi aprè sa nou byen wi. Bagay la fini menn. Men afè de gason k ap joure, k ap voye pwent lan, m pa konprann sa. Sa se yon konsèp trè modèn. Konsèp trè modèn. Gason pa konn joure. Nan. Gason ka di m pral kase nan men w. Ah monchè. Ah pa vòl gason monchè. Konprann? M pral kase nan men w. Konprann? Nan. Gason ap fè tweet pou joure yon lòt gason. Non monchè. Non. Bon, nou pral di m se la modènite, m pa konnen. Donk m asepte li, se konsa l ye jounen jodi a. Nous sommes en 2025, donc les données ont changé, nous avons une autre façon de régler nos différends, malheureusement.